M ap saloure nou tout ki sou Fowòm Radyo Bawon. M ap saloure tout moun ki pral tande nou sou platfòm Radyo Bawon Entènasyonal, sou platfòm Mèt Bawon de Poungwe e sou platfòm Lakou Jacques François. M ap saloure nou tout nan non lwa yo, Vodou Djowou yo. Non pa m se Maître Baron de Poungwe. Ebyen, nan ti koze avèk Bawon, jodi vandredi, nou konnen jou vandredi se jou lè mò mache ak lwa. Se jou ou pa jwenn lwa a, ebyen mò a ap prezan. Se jou divizyon brav la. Lè nou di divizyon brav, se pa sèlman brav rede, se tout yon divizyon. Nan ti koze avèk Bawon maten an, mwen vle reponn yon kesyon yon zanmi te poze nou yè, aprè nou te fin pataje voice lan sou Spotify. Nou konnen voice sa a, li rive sou Spotify, li sou YouTube egalman. Li mande m èske pou èt vodouyizan, èske moun nan dwe inisye? Alò, mwen panse ke l'initiation que la personne parle, se l'initiation physique, sètadi deplase e pou ale inisye. E le pli souvan, moun yo toujou pran yon sèl inisyasyon, e poutan, gen anpil inisyasyon nan vodou. Si n ap pran, an nou di ke genyen de tip d'initiation. Gen inisyasyon fizik. Inisyasyon fizik la, w ap jwenn plizyè ladan l. W ap jwenn inisyasyon sèvis tèt. Pa egzanp, lè pou w vin wonsi nan yon lakou Deka, ki sou regleman Deka, ebyen, lè sa, moun sa, li sibi yon inisyasyon ki rele inisyasyon sèvis tèt pou yon lwa. E si yon moun vle fè pati de yon sosyete, sosyete Bizango, ebyen, moun sa tou, li oblije sibi yon inisyasyon, inisyasyon kanzo nan rit Bizango. Yon moun ki swete fè pati de kominote Asongwe, ebyen moun sa, l ap sibi yon inisyasyon kanzo pou li antre nan rit Asongwe. Nou wè ke pa gen yon sèl inisyasyon, e yon moun ki nan rit Danti, nan règleman Danti, nan lakou, ebyen genyen lòt fòm dinisyasyon ki genyen nan lakou ki sou règleman Danti, paske genyen koule tèt, genyen lave tèt nan lakou sa yo. E genyen yon lòt fòm, yon lòt tip d'initiation, se inisyasyon sou le plan spirituel. Sètadi kèlkeswa vodouyizan, kèlkeswa moun ki k ap pratike vodou, ki nan kilt ansestral, li resevwa yon inisyasyon. Inisyasyon li gen dwa fizik, konsa tou li gen dwa espirityèl. E mentnan, èske yon moun oblije sibi yon inisyasyon fizik pou l vodouyizan? M ap di w non. Être vodouyizan, san ke w pa nan okenn kominote, ou pa nan kominote, ebyen ou pa oblije resevwa inisyasyon sou le plan fizik. Se de bagay diferan. W ap pratike vodou lakay ou, ou genyen otèl ou, ou pa genyen okenn obligasyon pou sibi yon inisyasyon sur le plan fizik. Mentnan, lè w ale lakou Soukri, oubyen lakou Souvenans, lakou Senk Adeno, e w ale lakou Lavil Ougan, w ale lakou de Reyal, lakou endijèn. Ebyen, lè w rive nan lakou sa yo, e ou gen dwa pran lwa, e lè y al nan deka, yo ka wè ke se yon lwa ki mande w fè sèvis tèt. A se moman la, kounye a ou vin wonsi nan lakou sa a, ebyen, w ap sibi yon inisyasyon ki rele sèvis tèt. Oudimwens, lè w ale nan yon bon tonèl, ebyen, se yon asongwe k ap fè seremoni an, ebyen, ou gen, pou w fè pati de sosyete sa, de kominote sa, ebyen, y ap mande w pou w sibi yon inisyasyon, eksetera, eksetera, eksetera. Men pa gen okenn obligasyon pou yon moun vodouyizan, sètadi yon vodouyizan, se yon moun k ap swiv tradisyon ansestral, k ap pratike kilt ansestral, k ap pratike vodou. Li pa genyen yon obligasyon pou li inisye. Se pa tout vodouyizan ki inisye sur le plan physique, men tout vodouyizan inisye sur le plan spirituel. Mwen, e kesyon sa li rive sou mwen, paske se enpòtan pou m te reponn, pou nou pa kouri e al depanse lajan san ke nou pa genyen apèl pou sa. Se pa paske nou wè entèl e te kouri al entèl inisye, entèl nan tèl sèkt, m pap di sèkt, entèl nan tèl gwoupman, nan tèl kominote, entèl nan tèl pratik, e ou menm pou kouri al fè l tou. Pa egzanp, gen de gwoup vodou, gen de asosyasyon, sosyete vodou, e sosyete ki sou regleman e an minangad, e sosyete ki sou regleman Danti, e anpil nan yo konn pa mande pou moun inisye. Inisyasyon an, li dwe yon chwa pèsonèl, e moun pa ka fòse w inisye. Depi y ap fòse w, konnen gon bagay ki pa klè. Inisyasyon an li dwe vini de ou menm, de chwa pa w. Pou di bon, mwen e vle inisye paske m vle pou m ka konprann pi byen. Men moun pa ka fòse w inisye nan okenn rit. Inisyasyon an, li se yon chwa pèsonèl. Pa egzanp, o nivo sosyete Miloukan, ki sot fete 5 an, 5 an, nou pa fè, nou pa gen obligasyon, nou pa bay moun obligasyon pou li inisye nan sosyete a. Nou fè inisyasyon ladan l. Inisyasyon ki gen pou wè avèk regleman Danti, rit Danti. Paske sosyete a li sou Danti, li sou regleman an Minangad, li sou Danti, genyen fòm dinisyasyon ladan l osi. Men se pa genyen okenn obligasyon pou yon moun di, a, pou fè pati sosyete Miloukan, e pou aprann regleman nou yo, aprann prensip nou yo, e fòk ou inisye, si w pa inisye ou p ap ka entegre. Nou pa fè obligasyon pou sa. Men si moun nan li menm li bezwen inisye, li bezwen inisye, nou kapab pwopoze li inisyasyon ke nou genyen nan sosyete a, inisyasyon ke nou otorize a fè a. Tou sa pou m di nou ke tou sa w ap, tou sa, se pa moun ki pou fòse w fè l, men se ou ki pou deside. Lè se ou ki deside, avan w deside chèche konprann osi. Ou gen konpreyansyon, ou konprann sa k ap fèt la, ou wè li, ou viv li, ou kapab deside. Men pa kite moun ap pwopoze nou, ap fòse nou, si n pa fè si, n pa fè dis dat, non. Lajan ou bezwen manje. Fò n fè atansyon nan kòb n ap depanse, n ap bay, paske se nou ki chwazi, se nou ki aksepte bay kòb la, apre sa pa vin plenyen. Pou n, ankò yon fwa, kesyon an, pou w èt vodouyizan, pou w pratike vodou, ou pa bezwen inisye, pa gen okenn obligasyon sur le plan physique. Pa kont, si ou menm ou vle fè pati de yon kominote vodou, paske m fenk di w genyen plizyè kominote vodou, gen nan yo fòk ou inisye pou entegre yo. Men gen dot ki pa bezwen, ou pa bezwen inisye pou ladan yo, ebyen w a fè chwa pa w, w a swiv lide w, w a swiv tras kote w vle mete pye w la. Ankò yon fwa, ou ka ret lakay ou, ou pratike, ou jete dlo, ou limen chandèl lakay ou. E tout mò yo ap vin pale avè w, tout espri ap pale avè w, paske lespri nan tout kote, lespri nan tout tèt, e tout kote. Kèlkeswa kote w ye a, ebyen mò a ap pale avè w. Mò a ap tande w. L ap ka kominike avè w. Ou pa bezwen nan tèl espas pou mò a pale avè w. Ou pa bezwen rete tèl kote pou mò a pale avè w. Kote w ye a, ou ka pale avè w. Paske depi gen dlo, gen chandèl, gen kafe, gen te, ebyen mò sa a, li ka pale avè w, gen kleren. Ayibobo, m espere ke kesyon mwen reponn li. E ou ka rebondi apre. E pa bliye, sa se fason ke mwen konprann, konpreyansyon pa m, mwen reponn swivan konpreyansyon pa m. Yon lòt moun gen dwa di yon lòt fason, men mwen reponn ou, mwen di w ke ou pa bezwen inisye pou vodouyizan. Vodouyizan, i nan san w, i nan nanm ou, i nan ou, i nan ADN ou. Ayibobo, ayibobo, ayibobo.